Enfòmasyon, medam, mesye, pèp ayisyen veye anwo, veye anba. Pèp ayisyen alèt wouj, veye anwo, veye anba. Genyen òganizasyon entènasyonal yo ki pwomèt y ap bay 600 milyon dola vèt. 600 milyon dola vèt sa a, se pou rekonstriksyon Gran Sid la ki te kraze nan kad tranblemanntè. Moun ki nan lari jiska jodi a, moun ki pa ka manje, moun lavi yo tou fini, moun ki pèdi papa, frè, sè, moun nan moman la ki gen sitiyasyon difisil nan Gran Sid la koz de tranblemanntè. Ebyen, òganizasyon entènasyonal yo pwomèt 600 milyon dola vèt. M ap raple nou ke gouvèneman Ariel Henry a te genyen yon previzyon pou yo ta va ranmase 2 milya de dola nan kad pwojè pou rekonstriksyon Gran Sid la. Ebyen, 2 milya de dola pa tonbe, men sa pa vle di ke pa gen lòt kòb k ap tonbe aprè sa. Genyen 600 milyon dola ke òganizasyon entènasyonal yo pwomèt. E kòb sila, li dwe tonbe nan men Ariel Henry. M pral ban nou deklarasyon Ariel Henry, m ap raple nou ke nou sou Zen Imigran, kanal tout imigran yo. Silvouplè, pataje videyo sa avèk tout fanmi w, zanmi w, ki Etazini, ki Kanada, ki Meksik, ki Lafrans, ki Honduras, ki Surinam, ki Matinik, ki Brezil, ki Chili, ki Sendomeng, ki Ayiti. Pataje videyo nou yo tribò pa bò, paske Zen Imigran se kanal tout imigran yo pou pot enfòmasyon pou ou menm. Bonjou, bonswa entènèt. Ariel Henry deklare, sèt fwa si, li bay garanti ke lajan sila pa fè wout kwochi. Gen rezon ki fè Ariel Henry pa vle kite pouvwa. Ta sanble mesye yo te konn ki bò yo t ap rive. Mezanmi Ariel Henry pa kana, Ariel Henry pa enbesil. Si Ariel Henry tande gen 600 milyon dola vèt ki pral tonbe pou gouvènman l lan kapab fè rekonstriksyon Gran Sid, m pa kwè se nan moman sa a pou nèg yo ta vin fè akò Lwizyàn, akò Montana, pou yo ta met Henry deyò konsa. Henry pa kana, medam mesye. Ebyen piske Henry pa kana, nou menm tou pèp ayisyen tout bouki fè filozofi, menm jan minis lan te di l, nou pral veye anwo, nou pral veye anba, nou pral bare anwo, nou pral bare anba, paske li enposib chak lajan rekonstriksyon tonbe anndan peyi a pou nèg yo pase l nan zak malonèt nan plen pòch. Ebyen sèt fwa si, pèp ayisyen, sa se pa lajan Ariel Henry l ye. Se pa lajan politisyen akò Montana ke l ye. Se pa lajan nèg Lwizyàn ki konn kot lajan ap soti tout nèg gentan fè akò, akò. Se sa k fè gen tout akò sa yo. Nèg yo konnen te gon bagay ki nan wout k ap vini. Tout akò ou tande pou voye misye ale, pou retire misye peyi pa bon. Misye menm di w li p ap fè yon pa, se la l ap rete. Nèg yo te konnen gen bagay ki nan wout k ap vini. Ebyen pwojè sa a pou rekonstwi Gran Sid la ki evalye avèk 2 milya de dola ki an kou e gen posiblite pou Ayiti resevwa la 600 milyon dola paske òganizasyon entènasyonal yo pwomèt yon valè konsa. Jodi an pèp ayisyen li klè ke se nou t viktim. Se nou ki te pran mizè. Se nou ki te pran pwoblèm. Se nou ki te anba tant. Se nou ki te soufri. Se nou ki toujou viktim. Lè lajan rekonstriksyon yo vini, nèg yo fè 4 poto bay kèk grenn moun epi yo met lajan yo nan pòch yo. Sèt fwa si pèp ayisyen, teknoloji a tèlman avanse, nou gen rezo sosyal yo, n ap wè sa nèg yo fè pi byen. Kijan nèg yo pral fè avèk lajan sa yo. Men, mesye jodi a m ap di on ti konsyans. Pèp ayisyen m ap di nou kale je nou tou. Paske, kòb sa yo, li pa posib pou mesye yo ta pran yo pou yo mete nan pòch, plen pòch. Paske nou konnen se yon pratik ke l ye. Ebyen Ariel Henry bay garanti ke Ti Mari p ap monte, Ti Mari p ap desann sou pouvwa. L ap asire eleksyon. L ap asire eleksyon lè ke gen lapè, lè bandi p ap bay pwoblèm. Ekskize m wi, se pa mwen k di l. Al tande diskou premye minis lan, n ap tande l di sa klè. Nan moman la, yon kandida pa ka rasire l ke l pral fè kanpay pou jan ensekirite a ye nan peyi a. Ebyen, y ap asire sekirite nan peyi a, y ap fè eleksyon pou mete yon prezidan ke pèp la vote. Se sa Ariel Henry di. Sètadi ke li rasire l ke l ap kite tout bagay nan lòd aprè l ap kite pouvwa. Men l fè konnen tou, lajan sa k pral tonbe a la, li p ap fè wout kochi. Yon Ariel Henry, nou konnen, ki divize pouvwa bay yon bann chen mechan, swa SDP, Sektè Demokratik Popilè, swa pati nou konnen toujou ap manje souse oligat yo, ok, nou konn nèg sa yo toujou la yo menm, kit nou pa wè yo, yo toujou la. E tout akò nou konnen ki ap leve kanpe la pou met Ariel Henry atè sou pouvwa, ebyen se konsa, medam, mesye, sitiyasyon an ye. N ap envite w rete konekte avèk kanal pa w la, kanal tout imigran yo se imigran pou dosye sa, paske nou konnen nèg Ayiti yo toujou afè, yo toujou p ap vòlò, men w pa janm wè sa yo fè, ou pa janm konn kot lajan te pase. Ariel Henry di sèt fwa si, lajan sa, li p ap fè wout kochi. Ok premye minis m avè w, li p ap fè wout kochi, Zen Imigran avè w, e tout pèp ayisyen avè w tou depi l p ap fè wout kochi. Rete konekte avèk Zen Imigran, kanal tout imigran yo, n ap wè talè konsa pou yon lòt sòti.